Bonswa ak tout moun kap gade video sa e espesyalman fanatik fo zonbi yo, kòman nou ye? Non pam se Atis Carlos Courage. Nou di bonswa tou a tout fanatik nou yo. Non pam se Miderson. Konpè, sa w pote pou moun yo la menm? Bon, nou konnen Fo Zonbi, nan moman nap pale a la, nou lage l sou nouvo chanèl sa ki se Carlos Comedien. Men, se pa fòt nou, nou te gentan gen yon chanèl ki monetize deja, sak fè nou pa ka lage l paske odyans lan pa odyans feyton. E nou remèsye tout moun ki kòmanse pataje videyo yo, jis ou itil nou anpil. Poukisa? Bèl feyton sa li se pa ou menm sèlman ki te dwe gade l. Lè w pataje l, ou fè yon pakèt lòt moun gade l. Gen anpil sipriz k ap vini nan feyton an. Pa dekouraje non fan mwen yo, gen anpil sipriz. Mwen menm, m gen pou m antre nan feyton an sou non Granmoun Carlos. Kisa Granmoun Carlos pral fè? Granmoun Carlos pral maltrete yon ti pitit ki rele Louna ke l te tchwe pou 2 patat. Pral gen jijman Louna, yo pral fè jijman avèk mò a. M prale pou m leve mò a, m pap kapab. M pral mande moun ki fè m pa leve mò a padon. Monchè, nou gen anpil sipriz. E ou menm, ki wòl ou jwe? Konpè. E mwen, m jwe sou non sa, w ap konnen, fanatik yo, m jwe sou non sa ki se Gwo Zago. Gwo Zago? Gwo Zago. Jan m wè pye w piti a la. Fò w gade a, konpè, konpè. Non, lè m ap jwe mwen menm, pye m fè l vin pi gwo. Lè w ap jwe pye w vin pi gwo? Wi, l vin pi gwo, wi, Alfons sa. Sa vle di lè m ap jwe l vin pi gwo. Se poutèt sa, w ap wè, pandan m fè pye m pi gwo, pandan m ap jwe a, w ap wè m gen yon gwo tenis nan pye m. Men, lè w di ou jwe sou non Gwo Zago a, èske ou pi long moun nan fim nan? Bon, bon, n ap gen kòb pou n mennen l lopital. Fanatik yo ap ban n kòb pou nou mennen l lopital. Enben, di non, eksplike moun yo kòman w jwe nan fim nan. Monchè, m jwe wòl Ton Gwo Zago a. M s on pèsonaj nan fim nan, w ap mal pou wè m, paske an premye tan, m poko parèt. Paske sa k pou fè m parèt la, se lè ke yon ti sanzave, yon ti sa jan yo rele l la, atake pitit mwen an. Sa vle di, e malveyan n ap gade a la, se pitit Gwo Zago. Li an kachèt. Malveyan gen pou l mouri, Gwo Zago ap antre nan feyton an, mezanmi. Lè Gwo Zago antre nan feyton an, nou pral jwenn plezi. W ap jwenn lòbèy. Sa san manti. Sa san manti. W ap jwenn lòbèy. Ou pral wè kote Gwo Zago pral fè kout san, Gwo Zago pral rele a lèd de pitit li k mouri. E aprè sa tou, ou pral wè odyans Gwo Zago. E ou pral wè, menm lè w pye a konsa. E konpè, nou pa ka la pou n pa salye tout moun Negriyèl yo ki fon gwo efò. Egzakteman. E mezanmi, Negriyèl bay 90 pousan moun ki pou jwe feyton sa a. Nou remèsye tout moun Lakouti yo tou, pliske Lakouti bay 10 pousan moun ki jwe nan feyton sa a. E yo toujou fè anpil efò. Maestro BS, mezanmi, toujou pataje. Nou remèsye ti mesye Sendomeng yo tou ki kanpe rèd dèyè nou. Nou remèsye tout moun an jeneral ki toujou pataje e tout fanatik nou yo. Jan wè m di nou an, gen sipriz. Kenbe la. Kenbe la wi, si nou dekouraje, mezanmi, nou pap jwenn bèl bagay ki genyen pou vini yo. Nou gen DS ki pral antre nan fim sa ankò mezanmi, ke nou pral renmen anpil. Ou pa renmen DS? Nan fo zonbi, m te kapab di w DS ap vin jwe a la manyè Gwo Zago wi. Nou gen pou n renmen Ti Kòk anpil. Tout aktè nou wè, si nou pa apresye yo, aktris nou pa apresye yo la, nou gen granmoun kò ki pral antre. Poukwa pa di n ap gen a rive Ton Bèna tou wi. Nou gen Ton Bèna ki pral antre nan feyton sa. Woy manman men tèt chaje. Nou genyen Esther Masisi moman an. Matouti pa bon pou li. Konpè, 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 li gon bagay mwen, ou konnen sa trè byen. Depi w ap pale de bagay sa ou wè w nan. Ki bagay sa? Masisi. Ou tou konnen. Konpè, ou pa ka pale de Esther pou pa renmen Esther. Konpè. Ou pa ka pa renmen Esther. Paske Men depi Esther kote w la, kè w pa ka pa kontan? Men konpè, ou nan mabouya Esther? Non, se pa pou di sa. Se pa pou di sa, men Esther rete Esther. Ou nan mabouya Esther? Non. Si ke w di depi Esther yon kote, m sipoze renmen Esther, se kòmsi depi Esther yon kote tou, ou di mwen renmen Esther ou menm. Konpè, ban m di w yon bagay. Reponn mwen. M ap parye avè w. M ap mete Esther chita la. Depi w fè yon minit, Esther pa gentan fè w ri. Mwen menm, m pa jwe sinema ankò. Mwen, m renmen Esther paske l toujou fè m ri. Depi m kwaze a Esther, m santi m kwaze avèk Jezi Kris sou tè. Fanatik Esther yo! Esther ap vini, nou mèt fon ti tann. N ap tann li, n ap tann li. Men, Esther ansent san vide sou Esther wi. Èske nou tande bagay konpè m ap di m? Sanble se ou ki fè san te vide sou Esther a. Ou pa ka pa di m ou pa konn anyen de Esther non. Ah, wi m konnen de Esther, m pa ka di m pa ka konnen. Bon, ou konn Esther tou wi. Kòman m pa konn Esther a? Wi m konn Esther monchè, m konnen m retounen konnen l ankò. Pase Esther m di w chak lè li avèk mwen, m ap souri. Ou pa ka pa ri. Ou konprann? Se jan ke n ap gade l la la. Nou gen Madan Layite tou ki gen pou antre nan feyton an. Nou gen Evia La madame Evia kap antre nan feyton an. Evia. Nou genyen princesse Lo Milouri kap antre nan feyton an. Milouri pitit pitit. Pitit granmoun kò. Nèg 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 ki pa bò jistis la. Nèg yo dim ki kite leta. Wi ki kòman kite leta. Bon nèg la mare w nan fim nan. On nèg pa menm ka bay jistis. On nèg ki aji menm jan avèk peyi Dayiti ap aji a la paka baw jistis epi nèg la ap vin di w leta. Ki kote nèg sa pase leta? Mezanmi feyton an bèl anpil se ou menm ki pou rete konekte avèk nou epi pou jwenn sipriz yo. Se konsa nou te pase nan kay la pou nou te remèsye w pou nou te felisite w pou tout efò w ebyen ou mèt tann lòt epizòd pwochèn nan. Mèsi!